Bondye fidèl, pa gen anyen ke l pa fè. Ou menm ki se levanjil, toujou kenbe, paske ou nan yon bon plas. Wi mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl Sandy PTL. Donk, jodi a nou ap pale de kòman akouchman te pase egzakteman. Epi reponn 2 kesyon anba videyo akouchman an epi videyo valiz ijyèn pou bebe a. Mwen gen 2 kesyon sa yo mwen santi mwen dwe reponn. Donk, m ap reponn yo epi pale nou yon ti kras de kòman akouchman an te pase paske se enpòtan. Mwen te fè yon videyo lè m te gwo vant la, mwen t ap esplike nou kijan mwen te fè dyabèt jestasyonèl epi doktè te di mwen m ap fè sezaryèn. Donk, se sa ki fè mwen santi mwen t ap renmen fè yon ti pale nou de akouchman an paske mwen pa t fè sezaryèn. Avan m antre nan videyo a, m ap di mèsi ak ou menm ki abòne ak chanèl la e ou menm ki poko abòne, mwen swete videyo sa w ap gade an se rezon ki fè w vin abòne, abòne, abòne guys. Donk, mes chéries, lè mwen te ansent nan, jan m te di avan, mwen te fè dyabèt jestasyonèl e doktè te prevwa mwen fè sezaryèn. Donk, yo te di mwen lè mwen gen, lè lè m rive pou m fè bebe a, mwen p ap gen doulè. Mwen p ap gen doulè sèlman, yo ban mwen dat pou m ale lopital la pou mwen al fè sezaryèn nan. Men, nan lè mwen vin gen doulè, paske yo te di mwen pa t ap gen doulè, nan lè m vin gen doulè, mwen inyore sa, mwen pa panse se te doulè pou fè timoun, paske yo te gentan di mwen pa t ap gen doulè. Donk, e se sa ki fè, malgre mari m nan te la, li potko sòti al travay, mari m nan sòti al travay nan 2 zè di maten. Donk, malgre mwen te gen bagay k ap fè mal avan menm li te sòti, mwen pa t santi se nesesè pou m te di l sa paske mwen pa t panse si te doulè pou fè timoun. Epi tou, nan dat yo te ban mwen an tou, mwen potko rive ladan l. Mwen panse ke te ka rete 5 jou, 5 jou, wi, te rete 5 jou pou jou yo te ban mwen an, dat yo te ban mwen an, pou m t al lopital la, pou m t al fè sezaryèn nan, te rete 5 jou pou l te rive. Donk, mwen pa t panse si se doulè mwen te genyen, se sa ki fè mwen pa t di mari m nan sa, mwen jis kite l ale nan travay la. E aprè l fin ale, aprè yon 2, 3 minit konsa depi li fin ale, bagay la fè m mal, bagay la di, bon, ou p ap rete nan kabann. Oh, lè bagay la tèlman ap boulvèse m, mwen gen yon zanmi m, jan ke m te di nou nan videyo akouchman, mwen rele l epi li ale lopital la avè m. Lè m ale lopital la, mwen pa t menm ale avèk valiz mwen te gentan prepare pou akouchman, mwen pa menm ale avèk yo menm paske mwen pa panse se te pitit mwen pral fè. Oh. E lè m te rive, doktè a te di mwen rete, mwen rete kèk èdtan pou m fè bebe a. Donk, se lè sa mwen te voye zanmi m nan vin pran valiz yo, epi tou pase nan travay la tou di mari m nan sa pou vin jwenn mwen lopital la, paske zanmi m nan li menm ta pral nan travay nan 6 zè, e nan lè m te rele l la, li te nan 2 zè, 2 zè 10, 15 yo. Donk, mwen tou pote eskiz mwen paske mwen pa t ka vlog pou nou. Doulè a te tèlman anpil e mari m nan pa t la. Si mari m nan te la, omwen, paske m te gentan di l, kèlkeswa jan sa ye, pou li filme pou mwen, paske m ta renmen wè mwen menm lè m ap fè grimas. Donk, li pa t la. Zanmi m nan tou te sou presyon, li pa t ka filme pou mwen. Donk, gen anpil bagay ki pase. Jan nou wè mwen montre nou videyo akouchman, se sèl sa nou te ka pran lè mari m nan vini pou l te ka montre nou. Donk, apre sa, nou pa vrèman, mwen pa vrèman te ka pran anyen paske doulè a te anpil. Li te atwòs. Oh. Epi guys, mwen panse lè doktè a di mwen rete kèk minit pou m fè bebe a, m panse ke se sezaryèn m pral fè, paske se sa ki te di avan. Men, gras Bondye, Bondye vivan, Bondye reyèl, sa doktè di, se pa li Bondye di. Epi m ap tou pote ti konsèy sa pou nou. Se pa fòseman lè n al lopital oubyen nou tande yon moun di yon bagay oubyen doktè di yon bagay, n ap bay tèt nou pwoblèm pou nou sispann fè Bondye konfyans. Ou menm ki gen konfyans nan Bondye, kèlkeswa bagay ki ta rive, toujou fè Bondye konfyans paske li se yon Bondye fidèl. Ou konprann? Li se yon Bondye fidèl, toujou fè Bondye konfyans. M ka konprann nou se lòm, nou ka toujou ap doute, nou ka toujou bay tèt nou pwoblèm pou de bagay. Men, toujou konnen gen yon Bondye ki vivan, ki p ap lèse tout bagay rive pitit li. Donk, mwen menm, mwen pa di moun ki fè sezaryèn yo, kòm m te di sa nan videyo deja, mwen pa di moun ki fè sezaryèn yo, donk, yo pa fè Bondye konfyans oubyen li pa bon. Men mwen menm, mwen pa t vrèman renmen sa. Malgre doktè te di mwen t ap fè sezaryèn, mwen pa rive fè l. Mwen fè kouch nòmal e doktè ki te di m ap fè sezaryèn nan, li te wè m lopital la nan lè a, byenke se pa li ki te sou mwen nan moman, men li te ap di antre nan sal sezaryèn avè l, bagay, paske sa te gentan siyen, ou konprann? Men doktè ki te resevwa m avan, li te di non, m ap fè bebe a nan tèl lè, yo mèt kite m la toujou. Epi mwen fè bebe a kouch nòmal, mwen pa fè sezaryèn. Mwen pa fè sezaryèn nan. Donk, mwen kontan anpil. Mwen vrèman kontan paske m pa t swete sezaryèn nan tou. Donk, guys, pou dyabèt jestasyonèl mwen te gen pandan m te gwo vant lan. Aprè sa, mwen, aprè akouchman mwen fè l, mwen fè tès la ankò, li nòmal. Li nòmal, mwen pa genyen nan kò mwen, m ap pataje sa avèk nou. Kòman mwen t ap fè tès la epi kòman li ye pa rapò de to nou te wè l te ye lè m te gwo vant lan. Donk, mwen pa fè dyabèt. Mwen nòmal pou moman. Se konsa akouchman te pase, jan nou wè videyo a te ye a. Eskize m paske mwen pa t ka fè yon pi gran vlog pase sa nan moman. Bagay yo te vrèman anmè pou mwen. Se sa nou te wè k te pran, se lè mari m nan te vini epi li te pran kèk ti bagay men pa t ka pran anyen. Jan m te di nan videyo akouchman deja medam, lè nou ansent, gwo vant, jan yo di l la, lè nou gen bagay k ap fè nou mal, toujou avize moun ki bò kote nou an sa. Paske nou pa konnen. Gen dwa jan sa pase avèk mwen, jan doktè a di yon bagay, epi se pa konsa li rive vre. E se sa ki fè li enpòtan pou nou avize moun ki bò kote nou lè nou gen yon bagay k ap fè nou mal, lè nou pa santi nou byen. Nou gen dwa pa gen yon bagay k ap fè nou mal, men nou still pa santi nou byen. Toujou avize moun ki bò kote nou an sa, yon fason pou l ka ede nou nan fason ke l kapab. Se trè enpòtan sa. Kesyon anba videyo, anba videyo valiz ijyèn pou bebe a. E videyo sa a, mwen te pote yon bibon ladan l, jan nou wè, jan nou wè sa la, si nou raple nou. E te gen yon moun ki te kòmante, m ap poste kòmantè a nan videyo sa pou nou, pou nou ka wè. Li te di, bibon an, tèt chaje. Li di konsa, bibon an pa gen plas li Sandy, paske se lèt manman ki bon pou timoun nan. Li di bibon an pa gen plas li, se lèt manman an ki bon pou timoun nan. Wi. Mwen konnen, e se pa sèl mwen menm ki konnen, tout moun konnen se lèt manman ki bon, ki meyè lèt pou timoun nan. Mwen te di, tèks la ka yon ti jan twò long pou m ta fè w repons de kesyon an. Men nan yon lòt videyo, mwen ka ba w repons poukisa mwen te mete bibon an, avèk poukisa mwen pa t mete bibon an. Donk, Berthony di, mwen panse sa tou. Mwen pa konnen poukisa l di mwen panse sa tou. Mwen pa konnen si se pou bibon an m pa t dwe mete oubyen se tèks mwen, repons m bay la, donk m pa konnen. Men m ap reponn Chelo pou e m ap eklèsi sa pou li. Mwen te mete l yon fason pou si toutfwa bebe a pa pran tete oubyen lèt mwen pa vini. Sa rive avèk plizyè manman, yo fin fè timoun nan epi lèt yo pa vini. Epi mwen te mete l nan pi bon okazyon, paske mwen menm lèt mwen pa t vini nan lè m te fin fè timoun nan. Lèt manman se meyè lèt pou timoun nan, men se si manman gen lèt, si l pa gen lèt, kisa l pral fè? L ap kite timoun nan san bwè lèt? Non, li pa ka kite timoun nan san bwè lèt. Lèt yo ki disponib pou bebe a, pa egzanp, m ap poste kèk foto lèt, se pou bebe de 0 a 6 mwa, de 6 mwa a 12 mwa, rive nan 5, 6 an. Se pou timoun yo bwè, si toutfwa manman pa gen lèt. E manman konn gen lèt, li pa gen ase lèt pou l bay timoun nan. Donk lèt la pa vini anpil. Yo konn bwè remèd pou lèt la vini anpil. Lèt la pa vini anpil, yo bay timoun lèt. Ti bibon sa mwen te mete nan valiz ijyèn nan. Se yon ti bibon, m ap poste l la pou nou wè. Se yon ti bibon de 0 a 6 mwa. Ok? Se pa pou san rezon yo mete bibon de 0 a 6 mwa oubyen lèt de 0 a 6 mwa. Se pou bebe yo itilize. Mwen konnen, Chelo, lèt manman se meyè lèt pou ti bebe yo. Mwen konnen sa, men nan kèk okazyon, konn pa gen lèt manman, se lòt lèt ki itilize. Sa te rive avè m nan akouchman pa m nan mwen menm. Dakò? M espere ke ou konprann. Aprè sa, nan videyo akouchman an, mwen te genyen kèk. M panse ke m ap reponn yon sèl kòmantè, paske lòt kòmantè yo se, bon, se pa kesyon yo ye, men m ap di ansanm avèk Samy and Mama Family, se li menm ki te plis fè m poste videyo akouchman. Paske se li menm ki te mande videyo akouchman an. Li santi m sote yon bagay. Mwen manke, chanèl la manke yon bagay. Donk li mande m videyo akouchman an, men sa te tèlman pase kèk mwa, mwen pa t deside poste videyo sa ankò. Donk li mande m li, m di, waw, m ap poste videyo a. Epi mwen poste l. Donk, se sa. Apre sa, se kòmantè Ginou Augustin an ki te mande m, fredi a kòmanse bò kote w lan. Ginou, ma chérie, fredi an nan moman pa gen fredi. Wi, nan moman pa gen fredi, men apre yon mwa oubyen 2 mwa, fredi a pral. Nou nan mwa mas la, men m panse avril, me, pral gen anpil fredi. Men nan moman mwen te fè videyo a, mwen te akouche a, donk te gen anpil fredi. Jan mwen te di an, mwen te filme videyo sa yo 2, 3 mwa davans. Donk, timoun nan avèk lòt aktivite te pèmèt mwen pa t ka edite videyo yo, se sa k fè videyo sa yo pa t gentan poste. Men se pa videyo ki te fèt nan moman m poste yo a. Ok, se sa k fè mwen pa t deside poste videyo akouchman ankò, paske te gen 3 mwa ki te pase sou li. Mwen pa t vle poste l, donk se sa k fè mwen te janbe, mwen t al fè videyo kòman pou pran swen bouch bebe a. Men, gen moun ki te mande m ni, Samy and Family te mande m ni, mwen poste l. Men li te tèlman filme kèk mwa, mwen pa t vle poste l ankò. Dakò, Ginou? Se sa. Wi, nan moman mwen te akouche a, li te fè fredi. Men nan moman mwen poste videyo a, Ginou ma chérie, li pa, nou pa t nan moman fredi. M espere ke nou konprann. Apre sa, mèsi pou tout moun ki te gade videyo yo, ki te kòmante, ki te like. Mèsi anpil. Se konsa guys, akouchman te pase, Bondye fidèl, pa gen anyen ke l pa fè. Ou menm ki se levanjil, toujou kenbe, paske ou nan yon bon plas. Ou menm tou ki pa levanjil, ki pa kwè nan Bondye, oubyen ki kwè nan evolisyon, oubyen ki deyò a toujou, ki ap tann yon okazyon pou vin jwenn Bondye, eseye fè sa pi bonè, pi vit, paske ou konnen konbyen w genyen la, ou pa konn konbyen w rete, donk, epi ou menm ki anndan legliz, kenbe la, epi. Mwen panse ke se la m mete fen nan videyo a. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchao!